kòmanse avèk premye faz la, nou te genyen 400 benefisyè pou nou te satisfè. Nou te distribiye bay chak benefisyè 13 plantil. Kote andedan plantil sa yo gen 4 sitris nou te bay, ki gen sitwon, chadèk, oranj si. Answit, nou te bay yon pye seriz, 2 pye kafe, nou te bay yon pye kakawo, epi nou te bay 2 bannann. Gras a Fondasyon Digicel e JICA, mwen resevwa bannann, kafe, zoranj, chadèt. Nou te gen plant, siklòn pase l, kraze l, kounye a nou vin de men balan, nou pa t gen anyen ditou nan men nou. Ok, alò premyèman nou fè pwojè a, nou di se yon pwojè de distribisyon de kit, kote nou te prevwa distribiye 13 000 kit pou pi piti. E premye distribisyon an nou te fè 5200, kote nou te bay 40 pousan ke nou te resevwa pa rapò pwopòsyonèlman a sa ke nou te resevwa, nou te fè distribisyon an. E dezyèmman, nou te fè menm distribisyon an 4900, ki te anviwon, ki te peryòd mwa jen. E kounye a nou nan dènyè distribisyon nou semèn sa a, kote n ap fè dènyè distribisyon pou nou kapab fini avèk pwogram nan. JICA nan objektif li, se te jan de travay sa li te bezwen fè, se ogmante, m ta di, e kouvèti vejetal nan kominote a. Paske gen yon pwoblèm ki poze pa rapò a moun k ap koupe bwa pou yo fè chabon oubyen pou y al vann. Nou jis fè jan de aktivite sa yo, kolabore ansanm avèk Fondasyon Digicel ki ede nou, e pou nou kapab dekouraje moun yo nan koupe bwa. Pwochèn etap ke nou vle franchi byento, nou t ap renmen fè fòmasyon pou timoun yo avèk jèn yo, pou rann ke yo gen amou pou plant yo, pou rann ke kominote a gen yon lòt vizaj. E m ta renmen, pa sèlman pou Lavale ta vin vèt, men nou ta renmen Ayiti vin vèt.